Epi m pa menm konn moun ki Ti Kelly a menm. Yes, of course, m t al Oasis. Hello mes amours, bienvenue sur channel la e mèsi a ou menm ki gentan abòne avèk channel la, ou menm ki toujou pran yon ti tan pou like, kòmante epi pataje. E ou menm ki ta tonbe sou channel sa pou la premyè fwa ki poko abòne, map mandew tanpri pa ale san w pa fè sa pandan wap peze ti bouton wouj ki make subscribe oubyen s'abonner epi pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an etrel sou pèsonalize metel sou tout se yon fason. Yo a. Yon zen Oasis ki te genyen. Genlè Kelly pa vle banm bagay la byen. Kelly genlè te nan krèy la. Son krèy m tande ki te gen Oasis. On atis. M pa konn ki atis ayisyen sa ki te ale al fè krèy nan Oasis pitit. Kounya la m tande madanm atis la vin pran l anndan pitit goumen. M tande fi a vin avèk lòt 2 ou 3 medam. M tande goumen medam krèy yo sa kouri kite kilòt yo men Kelly te la paske m te wè foto l te poste l te nan Oasis. Map mande l menm pale l pa ka pale m di Kelly map konn zen an wi map konn zen an ou pa vle banm zen an byen. M di. Alda bon m di w cheri manje kaka a dyòl ou 3 fwa pa jou pa site non m epi poukisa wap sal non moun nan konsa izolan pat nan krèy izolan pat nan anyen poukisa wap di sa epi m pa menm konn moun ki ti Kelly a menm yes of course m t al Oasis M t al jere afè pa m, j'étais avec Tony and autre personne, ok. Epi w ap di Ti Kelly, m pa konn, m pa konn moun ki rele Ti Kelly a epi Izolan pa t nan jan de bagay konsa. Poukisa n ap site non moun nan konsa, woy! Fuck it! Epi yo, manje kaka a bèk ou pa site non m tande menn. Madivin sal. Nou tout rete la nap di zen zen. Kisa zen? On pakèt atis, on pakèt DJ, on pakèt lòt gwo moun ki te la, diaspora etc. Yo te just fè trip antre yo. Yo just enjoy antre yo. So kisa, kot zen an ye la? Oh wi, zen an se yon fanm. Manzè vin pran nèg li, manzè fè video, gen medam ki ale ki kite kilòt yo, ki kite, ki kite pa. Ah! Chanm 305 lan. Men yo, men yo, men yo, men yo, men Mennaj mwen pa chache pyès li. Se. Ah epa ti kaka t pa voye. Kounya la menm gen youn gen youn nan medam yo ki di mennaj li lal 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 nan yon grèf tontonl vini lal dan yon grèf nan men tontonl kounya la lèl rive nan oasis premye moun ki dil bonjou se mennaj li mennaj li an se zanmi ti mesye ki sot isit yo ki sot nouyòk yo e e zanmi ti e e zanmi e ti mesye ki sot nouyòk yo kounya lal lal nan krèy la tou mesye al nan krèy ti nèg la al nan krèy lan tou lèl rive premye moun ki dil bonjou se mennaj li an li te di lal dèyè yon grèf. Nan men tontonl lan. Kounya ou te vin pou krèy. Nèg lan di ou te vin pou krèy cheri ou oblije fè krèy la wi. Non tenten. Banm banm baw voice. Pase m wè w kòmanse mande tou nan gyèt mwen. Ou pa tande sa m di w tout ti mesye yo nèt se zanmi mennaj mwen an. Yo fè high school ansanm e zanmi mennaj mwen an tout nèt ye. Sak a bout pantalon wouj lan avèk chemizèt blan kap sot nan otèl la kote Tony Mix ap fè foto an. Se se bon mennaj on zanmi m ki rele Ketura. Yo gen 5 an ansanm. Bon mennaj yo. Wè kote Tony Mix di konsa, e moun ki gen e men moun ki kite mennaj yo e ma y ap jwenn nan. Se avèk e Stevenson l ap pale. Sa ka bout pantalon wouj lan. Tout ti mesye yo nèt gen bon mennaj yo. Epi yo vin fè bestyòl. Wi, wi. Epi avan yè si map pale a Stevenson li dil pral ayiti wi epi nan bestyòl la de wi epi jere yo avil jere yo mete sou Facebook pitit li menm ak Ketura fò Ketura kitel paske fèt Stevenson se 2 out yo ta pral sendomeng al al an vakans ebyen cheri se rès Ketura pral pran la pitit.